Mwen sezi wè kòman CARICOM epi avèk yon sektè nan kominote entènasyonal la pa pran pèp ayisyen an pou anyen. Yo pa respekte nou. Se vre yo di ke menm reken si l pa fè respè l, nenpòt ti pechè ka peche l. Li pa yon sekrè pou okenn moun nan peyi a. Ke tout sa Ariel Henry t ap fè, tout sa nou repwoche gouvènman Ariel Henry a, yo tout se te kominote entènasyonal sa a ki t ap dikte l. Li pa yon sekrè pou okenn moun nan peyi sa a. Ke chèf polis nou se ameriken ki chwazi l. Ke minis jistis nou se ameriken ki chwazi l. Ke premye minis nou se ameriken ki chwazi l. Donk si Core Group la, ansanm ak Etazini Damerik, se yo k chwazi moun sa yo, e pandan 3 zan depi asasina prezidan Jovenel Moïse, se la a yo trennen peyi a, kisa k ba yo kalite moral pou yo deside ke se yo k pral bay pèp la tranzisyon, lè pèp ayisyen an klèman di men kisa yo vle, men nan ki wout ke yo vle ale? Mwen sezi plis pou m wè gen pati politik ki swadizan di y ap defann enterè pèp, k al chita, pale, negosye e aksepte sou lòd moun sa yo, sou kondisyon moun sa yo, pou yo vin pran pouvwa, pou yo kontinye mennen peyi a nan menm twou ke y ap mennen l lan. Nou menm nan ekip pa n nan, nou vle klè ak tout moun. Nou p ap patisipe nan okenn pouvwa ke caricom avèk kominote entènasyonal Zanmi Dayiti jan yo rele tèt yo a dikte. Paske yo p ap janm dikte anyen k ap an favè pèp ayisyen. Yo p ap janm pou nou, yo p ap janm ede n. Mwen mande yo mezanmi, sèt fwa si, kite Ayisyen pran desten l an men. Kite Ayisyen deside pou Ayiti. Sispann dikte, sispann di n sa pou nou fè. E m mande pèp ayisyen an mobilize. Konprann sa k ap fèt la. Pou se menm moun akò sa yo, k al Matinik, k al negosye, ki divize tèt yo an 3, yo fè 3 pwopozisyon, e lè w byen li l, se menm pwopozisyon yo a. Pou yo kab resisite sistèm nan. Pou yo kab sove sistèm nan. Mwen di nou pa pran nan sa. Ret mobilize. E ann ba yo repons sou beton an. Mèsi.